Bon, oh oh. Revayal, poukisa ke w ap kriye konsa, hein? Poukisa ke w ap kriye? Ban m di w byen. Ou panse Bondye bliye w? Bondye pa bliye w. Kidonk, réveillez-vous. Si w wè ke w ap soufri, konnen ke lè pa w la poko rive pou delivre. Epi, ban m di w, si toutfwa ke ou menm, ou pè moun k ap pale w mal, ou pè kritik, ou p ap reyisi nan vi a. Kidonk, fòde ke w al mèt avèk kritik y ap ba ou yo, lè konsa ke toutan ke y ap kritike w, se fòs y ap ba w. Se fòs y ap ba w, kidonk, pou panse a lavi w. Paske nan tout sa w ap fè sou latè, depi ke w pa twouve kritik ladan l, y ap kritike w, y ap pale w mal, y ap di konsa w p ap janm anyen nan lavi w, ou p ap janm pwogrese. Lè y ap pale w mal, se tout ap pale w mal, se grandi w ap grandi. Reveye nou tande, jenès maskilen an, reveye nou. Ou panse ke Bondye bliye w? Bondye pa bliye w. Lè y ap pale w mal, pa janm fache. Mete souri sou lèv ou tande. Lè w ap fache de sa ke y ap di de ou, sa ke w pa janm fè, sa ke w pa janm di, lè konsa ke se granmoun w ap vin granmoun. Men lè w souri, w ap jèn. You know what I'm saying? Pa fache tande. Lavi pa fini. Ou wè 2025 lan? Konbyen tou ke 2025 lan la? Tout sa ke w pa t reyalize an 2024, 2025 la va depòte fòs ak kouraj pou reyalize tout sa ke ou pa t reyalize 2024. You know what I'm saying? Because I love you. God bless you.